Kisa ki yon sit wèb? Se sa anpil anpil moun mande m. Sitou moun ki gen, ki enterese avèk fòmasyon kreyasyon sit wèb la, paske nou konnen mwen gen yon masterclass kote ke mwen pran tan mwen, mwen bati bèl pwojè avè nou, pwojè de pwodiksyon, sa di pwojè nou ka pran yo la kòm egzanplè pou nou fè kòb avè yo tou. Men gen yon kesyon anpil nan nou toujou poze m, kisa ki yon sit wèb? Alò, yon moun ki deja nan domèn enfòmatik konn kisa ki yon sit wèb. Men, konsa tou gen moun ki pa konn kisa ki yon sit wèb. Men, sa ki komik lan, se ke nou tout itilize yon sit wèb. Paske pifò nan nou la, ok, si gen nan nou la, pa egzanp la, k ap swiv videyo a la sou YouTube, ok, ke se swa se sou òdinatè ou, ok, an prenons le cas ke se sou òdinatè w ap swiv videyo a la, donk se sou yon sit wèb w ap gade, w ap gade videyo sa, sou sit wèb YouTube la, pa vre? E anplis tou ankò, si se sou telefòn ou w ap gade l, kapab se sou navigatè telefòn ou an, la ankò, se sou yon sit wèb, e la alèd de yon sit wèb, tout sa e posib. Ok? Si se sou Facebook ou soti tou nan pwomosyon pou masterclass la, la ankò, se atravè yon sit wèb siman, si se sou òdinatè ou t ap gade l. Si ou pa t ap gade l sou òdinatè, sou aplikasyon, ok. Men, an grand majorite, si m te ka eseye fè n konprann sit wèb la pi senp toujou, paske m pa vle pran l de manyè teknik avè n ditou, yon sit wèb, se yon ansanm de fichye, ok, ki chita sou yon sèvè, epi lè ke ou rantre adrès la, pa egzanp, amazon.com, aliexpress.com, etc., alibaba.com, epi lè w tape li nan bar de recherche la oubyen nan search bar la, nan navigatè w la, ok, li retounen repons sa ba w ki se yon afichaj yon sit wèb. Ok, donk yon sit wèb, se yon ansanm de fichye, ansanm de dokiman ki stoke nan yon sèvè byen lwen, a distans. Epi apati de entènèt la, li pèmèt ke nou gen aksè avè l, e nou itilize yon pwogram ki rele navigatè. Yon navigatè se kisa l ye? Yon navigatè a se yon pwogram ki fèt pou pèmèt ke ou gen aksè avèk sit wèb la. Pa egzanp, Google Chrome, Firefox, Mozilla, Opera, etc. Se si ke lè nou ouvè telefòn nou, lè nou sou òdinatè, nou konn abitye yon bagay konsa, yon navigatè, ki rele Google Chrome, ki rele Firefox, ki rele Mozilla, ok? Lè n lekòl, lè bon fè yon devwa, n al fè rechèch, aplikasyon ouvri a, ok? Lojisyèl ouvri pou fè rechèch la, se yon navigatè li ye. E kote w al fè rechèch la, se alèd de yon sit wèb ou fè l. Donk, sit wèb la, li jwe yon wòl krisyal pou nou. Ce qui veut dire que le fait que se yon bagay ki jwe yon wòl krisyal nan sosyete a, li menm tou, li gen anpil opòtinite ladan l. Ou kapab genyen des stores, li pèmèt ou kapab achte an liy, tout sa yo. An menm tan tou, li se yon pwofesyon. Yon moun ki fè yon sit wèb, li se yon devlopè wèb. Ok? Donk, nan ka pa nou an ki se yon chanèl ki trè fokis nan teknoloji, sitou lenfòmatik, nou trè dedye pou nou moutre moun kòman pou yo bati sit wèb. Ou mèt pa t gen okenn background nan enfòmatik, depi ou konn itilize yon òdinatè, li pa pwoblèm. Okontrè, pi devan n ap gen pou menm ba ou, ba nou kèlke astis kòman pou nou itilize òdinatè, sitou fò pou janm konn itilize yon òdinatè tou, ok? Men, depi ou gentan gen yon òdinatè deja, ou kapab swiv ansanm de fòmasyon nou genyen sou chanèl YouTube la k ap pèmèt ke ou reyalize yon pakèt bagay, sitou nan domèn devlopman wèb la. Donk, le fèt ke se yon bagay ki krisyal, li gen opòtinite ladan l, e li menm tou li se yon pwofesyon. Sela sinifi kisa? Sa sinifi ke lè w aprann kreye sit wèb, ou kapab chaje moun kòb pou fè sit wèb pou yo. Sa di, lè w konn fè sit wèb se yon konpetans li ye, ou kapab chaje kliyan dè e dè montan. Ou ka fè yon sit wèb pou 500 dola ameriken pou yon kliyan, 1000 dola ameriken, 2000, 3000, depandaman de ki nivo konpleksite sit wèb w ap bati pou moun nan. Alò, nan kesyon sit wèb, gen plizyè tip de sit wèb. Gen sit wèb dinamik, se yon sit wèb kòmsi, alò bon m ale pi senp avè w. Gen sit wèb statik, se yon sit wèb ki just afiche kèlke enfòmasyon sou yon konpayi. Li just afiche enfòmasyon yo, li pale de konpayi, epi li gen yon fòm pou kontak. Sèlman sa. Yon sit wèb dinamik oubyen sa rele yon web application, se yon sit wèb ki pèmèt ke w kapab kreye yon kont, ou kapab entèraji, ou kapab pase kòmand, menm jan avèk Alibaba, Amazon, AliExpress. Donk, ansanm de platfòm sa yo, yo rele yo web app oubyen yo rele yo sit wèb dinamik. Ok, donk, nou menm sa ke nou fè sou chanèl sa, nou montre w kòman pou bati sit wèb. Ok, yon sit wèb, se yon ansanm de dokiman ki chita sou yon sèvè. Sèvè la se yon gwo òdinatè ki pwisan, ki sipè pwisan. Sa vle di ke li pi pwisan ke òdinatè ki nan men w lan. Li pèmèt ke w stoke plizyè sit wèb, e sit wèb sa w gen aksè avè yo atravè sa yo rele yon domèn. Yon domèn, se menm jan ke w gen dwa di, pa egzanp, aliexpress.com, amazon.com, eksetera, eksetera. Donk, atravè domèn nan, w ap gen aksè avèk sit wèb la, li menm ki chita sou yon sèvè ki gen dwa byen lwen. Ok? Donk, an rezime, yon sit wèb, se yon ansanm de dokiman ki ebèje sou yon sèvè, ki gen yon ansanm de fòmasyon sou yon antrepriz kèlkonk, e ke ou menm li pèmèt ke w gen aksè a fòmasyon sa a, kote ke ou kapab li enfòmasyon an, dèfwa ou kapab manipile enfòmasyon an, ok, eksetera, eksetera. Donk, an rezime, se sa ki yon sit wèb. Si w ta renmen konn kijan pou kreye yon sit wèb, tankou yon sit wèb tankou Amazon, AliExpress, yon sit wèb tankou, m te ka di ankò tankou Facebook, eksetera, enskri nan masterclass la. Se vre nou gen nosyon de baz yo sou chanèl la gratwi, men si w bezwen konn kijan pou fè de seri de sit wèb konplè, enskri nan masterclass sa ki pa chè ditou, se sèlman 3000 goud, ok? Pou enfòmasyon, si se sou gwoup la w soti ki voye w sou lyen vide, ki voye w sou videyo sa, ou pa bezwen antre nan link ki anba videyo a. But, si se sou chanèl la ou tou kwaze l pandan w sou YouTube, tape nan link ki anba videyo a, l ap voye w dirèkteman sou gwoup la. Si w sou gwoup la deja, ou gentan konn kisa pou fè deja, w kapab prive m, epi mwen menm m ap fè tout demach pou kapab mete w sou kou a, ok, paske se yon kou k ap fèt totalman an liy, w ap sèlman bezwen yon kont Gmail, epi yon frè ki se sèlman 3000 goud. Ok? Donk vwala, an rezime se sa ki yon sit wèb, e sou chanèl sa nou ba w opòtinite pou w aprann konn kreye sit wèb. Donk, see you next guys. Ciao, ciao.